De bagay depi w di yon fanm k ap fè fanm sa pa enterese w ankò. M ap konseye w gade tout videyo a antye paske dezyèm pi gwo bèy la plase alafen videyo a. Toudabò avan m pase a videyo a, m ap envite w. Premyè bagay, lè w ap fenk pale ake fanm nan, ou pa dwe di fanm nan konsa, ou poko janm gen mennaj, oubyen ou poko janm fè mennaj depi w egziste. M wè anpil nèg fè erè sa. Yo panse lè yo di fanm nan yo poko janm gen mennaj, ki di fanm nan wè yo sensè, ki di yo pa tankou wè tout lòt nèg yo. Men an reyalite, kaka k ap fèt. Pase ban m di w, wè fanm nan, fanm nan atire pa eksperyans nan nèg la. Ou wè alaplas ou atire a yon fanm ki pa gen eksperyans oubyen yon fanm ki vyèj, men fanm nan pa atire pa sa. Fanm nan renmen lè nèg la gen eksperyans. E pou sa ou pa toujou remake ou wè fanm yo plis renmen yon nèg ki pi aje pase yo, yo di w yo pa renmen timoun oubyen yo pa renmen nèg ki nan menm laj ake yo, paske nèg ki nan menm laj ake yo pa gen eksperyans. Evite di ou pa gen mennaj oubyen si remake w se premye mennaj w ap gen, ok. Menm si se te laverite ye. Ok, kenbe verite w pou ou. Sèl ou k dwe konnen verite w. Ou pa dwe nan di fanm nan ou poko gen mennaj. Ok, epi dezyèm erè, evite di fanm nan ou piso. Pou moun ki pa konprann, sa vle di ou vyèj. M jwenn on nèg fè sa lòtrejou. Nèg la ap pale ake sè anm, i di sè anm konsa, oh i piso, i poko janm fè bagèy. E jan m sot di w deja, fanm nan atire pa eksperyans. Eksperyans nan nèg la. Menm sè anm ki di m konsa, oh i renmen lè nèg la gen eksperyans. Li pa renmen lè nèg la pa konn anyen. Li ka pale ou ta panse son moun ki konn on bagay, on merd li pa konnen tou. Alò ou wè poukisa ou pa dwe di yon fanm jan de bèy konsa, menm si w te vyèj, fanm nan pa bezwen konn anyen ok. Sèl ou ake Bondye ki konnen. Lè w apre devyèje a, se lè w apre fè bagay ake fanm nan ou devyèje. Men ou panse lè w di fanm nan sa, sa vle di fanm nan pral wè ke w sensè ankò? An nou di si fanm nan vyèj, nou tou de vyèj, n ap fè vyèj mari, nou tou de pral marye. Men non, menm si w te vyèj, ou pa dwe janm di fanm nan ke w vyèj ok. Se sa lè w fè bèy sa yo, ou panse l bon aprè bon sou fanm nan, men an reyalite pouse w ap pouse fanm nan. Alaplas tan pouse vini fanm sa ta vin a ou, se pouse w ap pouse fanm nan ake jan de bèy sa yo, ake jan de repous sa yo. Evite fè jan de tenten sa yo m di a ok, si w vle entèraksyon w ake fanm yo mache pi byen. Epi pa bliye, li pa twò ta pou devni yon vrè òm. Il suffit ke w abòne.